Yeah. FIGARO. Se wè yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Se wè yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Soti Lafrik Ginen pou tout sa k pa t konnen, gen bagay k ap pase fòk ou chache konnen, e pa gen anyen pou m pè paske Bondye avè m menm si w. Chyèt menm, depi maten m ap mache, m ap mache, m bezwen konn kay grann mwen, m pa janm konn kay grann mwen. Manman m mouri, m pa konn kote m prale, kounya menm lage m nan savann nan. E fò m konn kibò grann mwen rete. M nan dòmi, anj gadyen yo avè m. Yo toujou prè pou yo gide m e yo toujou prè pou yo klere m nan nenpòt sa m ta ye, y ap la pou pwoteje m. M ap di mèsi Bondye paske l pa janm lage m. Se wè yo wè m, yo pa konnen mwen. Se wè yo wè m, yo pa konnen mwen, oh yeah. Se wè yo wè m, yo pa konnen mwen. Yeah. Se wè yo wè m, yo pa konnen mwen, oh yeah. M ap di onè respè pou tout sa ke m pa wè, m pa pale sa m pa wè ni ak sa ke mwen. Bonswa madanm. Bonswa demwazèl. Silvouplè ou ka ede m? Nan kisa demwazèl? Wi, m gon yon grann mwen ki ret isi a, m ap pede chache l, m pa janm jwenn li. Silteplè ou ka di m kote l rete silvouplè? Se kijan l rele? Li rele Yaya. Yaya, Yaya, Yaya. M pa konn Yaya non. Petèt desann pli ba, petèt ou ka wè yon lòt moun gen enfòmasyon. Bon enfòmasyon. Ok, mèsi. Ke mwen wè, mache sou 13 pou m pa pile 14. Yo menm di m ap fè se gen sa k di m ap pran pòz. Tout moun konnen byen ke se fè koupe fè pou toujou gen rezon bat pou pa annafè. Bilolo. Dam ki te sou moto a di se la pou m mande, bon m pa konn si se la. Pito m mande yon moun. Pou toujou gen rezon bat pou pa annafè. Bilolo, bilolo. Bonswa mesye. M pa konn nan non. Silvouplè ou ka montre m pa konn yon dam ki rele Yaya? Ah, silvouplè ou ka montre m kay li silvouplè? Kay sa? Ah ok, mèsi. Mèsi anpil. Jete dlo pou lwa yo pa fè tonbe nan dlo ann di ayibobo. Se. Ah pitit mwen! Pam la pitit mwen, la timoun yo. Yo pa pi mal grann, pou mande m mande pou ou grann. E la mwen te pitit lontan sa e mwen te la menm. M ap mande pou nou m pa janm pran nouvèl an nou. Grann pitit pwoblèm pwoblèm. Sa w gen? Manman m mouri grann. Kilè manman w, kilè l mouri la menm? Depi avanyè grann. Mouche. Nan kisa l mouri la menm pitanm? Nan pran nèg moun grann. Mari moun? Wi. M te pale l. M te pale l, m di depi y ap pran mari moun, y ap touye l. M te gentan di sa. Vin chita non pitanm. Mezanmi! Konsa lavi a pase ou jodi m nan. Kounye a li pa nan mòg non. Li gentan nan mòg grann mwen, m panse w ap vin nan antèman an mwen lè fini m tèlman chache w grann, m chache w m pa janm jwenn ou, m chache w tout bò epi On sèl pitit la m gen sa vle di li mouri. Pwoblèm grann pwoblèm. Kounye a la kay ki moun ou ye la? Ah grann, m nan lari kounye a, m nan lari m pa ka jwenn moun pou m rete, m oblije vin lakay ou paske grann si m rete nan lari a m pa konn sa k ka rive m, nenpòt malè ka rive m grann, m oblije vin lakay ou grann. Enben e pa ti kay la la w ap rete w ap degaje w men m konnen nou menm lè nou kòmanse demwazèl nou p ap vle rete la. Men se men depi lè m pa wè pitanm nan se la m ap kriye lannwit kòm lajounen men kote m rete nan ti kay kraze sa m reziye. Li mouri! Yo touye l! E tèlman tèt manman m di m pale avè l anpil, m pale avè l anpil e l pa janm tande m, li pa janm Non depi lè l te jèn m ap pale avè l, e sa k fè l kite lakay m. Depi lè l jèn m ap di gon seri de zanmi pou l rantre ladan l, li rantre ladan l. Bon men l mouri, kounye a gade zòtèy pye l. Kounye a ou menm w ap rete la m ap kenbe w la, bon mwen menm, bon w p ap pran w fè woun fòt m ap kite w la, bon m pral nan antèman. Ebyen grann, m kontan, m kontan wè w wi. An mwen pito m, an mwen pito m, jan m ap mande pou nou men ou konnen m pa konn wout, m pa ka moute machin, bon mwen se granmoun ti fi a pa bon non mwen pito m. Oh grann, sa w gen nan senti an? Ah pitit ou konnen, granmoun depi w wè granmoun koumanse rantre sou ou la e konsa pa gen. Ou pa lopital grann? pito m, depi lè m pa gen mari a, m ap malad nan zye, ou pa wè zye m? Zye m wouj. M pa ka, m senti a, m pa ka chita. Zye m, tèt mwen ap fè m mal. Sa vle di ou konnen, depi w pa nan lèzòm, ba depi w pa nan lèzòm pou w gade esperyans pou w ta fè, konnen vin aji sou ou pito. Se sa w rele lavi pa fasil la. Se la lavi pa fasil la ye. Men lè yo ap pale yo jèn yo pa tande pito wè. Ou byen grandi wi. Gade kijan w gentan grandi. Dat m pa wè w, m pa wè nou lontan ma pito wè atchè. M tèlman chache w grann. M mande nenpòt de moun, m mande yon mesye, yon madam pou ou. Madam sa li fè m fè tenten grann. M chache m chache w m pa janm wè w grann. M pa nan syèk a yo nan zòn nan. Depi lè m pa wè pitit an m nan kote m pase y ap anmède m, a vle di m pa gen nèg. Tansyon k ap jete m, sa vle di m dèske yo wè m pa gen nèg, y ap fawouche m, di m yon seri de bagay. M pa nan syèk a yo, yo pa byen avè m nan zòn nan. Y ap fawouche m, y ap joure m. Pa okipe yo non grann, ou konnen timoun e konsa yo ye, depi yo wè w granmoun. Depi yo wè m, m pa ache deyò a, nou sou timoun pou m vwayaje. Apre sa yo la ap fawouche m deyò a. Oh, li pa gen nèg, mankiyi, mankiyi, mankiyi pa gen nèg. Pa okipe yo non grann. Grann, bagay manman m nan tèlman domine m. Ou pa bezwen di pito mwen, ou pa bezwen di. E mwen k konn kote sa frape m la paske m te pale, m te gentan konnen m t ap jwenn repons sa. E rezilta sa m te konnen m t ap jwenn, depi lè m pa mande pou li a, m pa wè l. M di se rezilta sa m ap jwenn. E m jwenn.